Cheri. M pa janm di anyen, pa dat ou la, m pa janm di anyen. M anvi bo. M bo, m anvi bo. Depi m fè bagay sa yo. Talè koupe. M pa vini cheri, m pa renmen. Bebe m pè bagay sa yo. Kòman w pè l nan cheri? Ale di pou n gen 3 zan, 3 zan nou ansanm men yon ti bo m pa janm ka fè. Avè mwen m fè yon ti bo ba ou fache ou siye. M pa nan bagay sa mwen menm. A vle di ou pa ka tann nou marye? A vle di 3 zan ankò pou m tann nou marye? Sa vle di w ap tann tout 3 zan pou nou marye? Sou 3 zan m ap tann. Men baby si w renmen m vre w anvi goute bagay la m ap tann 3 zan. Men bon tout moun ap debouche koka, tout moun ap debouche koka mwen m pa janm kapab m pa sou fi sou gason, kòman bagay sa ye la mwen menm. Ou pa gentan wè se yon fi m ye? Non men m pa pou di gen vizaj fi. Ou pa afiche. Premye fwa sa ap fèt. M pa renmen sa non mwen menm. Mwen m pè bagay mwen m pa ka. Men cheri tout bagay. Ah cheri m pè l menm. M pè l. Ou pè l. M pa nan bagay sa. Men sa m ap fè. M ap bat m rele moun yo lòt bò an pou m ka fè yo voye bagay pou m ka marye pou m ka debouche kòk. Ok, pa gen pwoblèm. Ou kwè pou m marye? Wi, m kwè pou m marye. M ta kontan paske si l te ka fèt nan semèn k ap vini la yo. Paske men sa n ap fè cheri. Lè fini. Nou pa envite twòp moun. N ap fè ti maryaj. Ti maryaj bagay prive. Nou ka envite yon 8 moun pastè. Ah, ok, ok, pastè, an mwen menm, ou menm, marenn, parenn. Wi, paske ou konnen nou pa bay anpil bagay. N ap bay ti marinad, ti pate, bagay. Sa k rele marinad ti pate an cheri? Maryaj n ap fè cheri. E fèt, e fèt. Non, m pa ladan, m pa nan bagay sa, maryaj cheri. Maryaj an gwen, kounya la. E pa andeyò ye la non. Ou pa andeyò. Ok, men sa n ap fè. Marenn nan ap pot bagay, parenn nan ap pot bagay. Lè n ap fè marenn nan bay kola, parenn nan ap bay pen. Pen. N ap envite e Sa pou n fè pen an, e vèy n ap fè cheri ah. Fò m al rele moun yo pou m di yo sa paske m anvi debouche koka anpil wi cheri. M anvi konn si bagay sa dous. Depi lè m avè w m bliye gou bagay sa nèt wi. Nèt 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 paske m pa janm al nan. Ou te janm konn gou an? Wi! M te konn fè l pou kò m cheri. Li dous wi! Li dous! Non men de tou fè l pou kò w. Bon m al rele moun yo cheri. Ou mèt antre anndan, m pral rele moun yo, m pral di yo sa, m pral tcheke patnè anba pou l ka ban m yon minit. Tande? Sa vle di ou poko janm gen telefòn? Sa m fè telefòn nan? Bon, e ou telefòn mwen, ou tout bagay. Ok cheri, anvan ke w ale, anvan ke w al rele moun yo, tou di yo pou yo voye yon ti kòb pou ou, paske m bezwen al. Anben cheri, m ap fè sa. Anben m ap fè sa pou yo ka ban mwen. Ou wè tout sa m genyen. Anben konbyen kòb w ap ban m? M ap ba w 10 000 goud. Anben 10 000 goud, w ap achte yon lès. La konsa w di. Anben ok cheri. Ban m leve. Anben leve. Ou p ap bo m? Mèsi tande cheri. Antre wi, pa soti non. Non cheri, m p ap soti. Mwen m kouri ale m al rele moun yo. Dakò. Dat sa m ap tann Rocky el pa janm vini, m tèlman anvi misye la son bagay grav ay. Lòt mawozo menm tout vye pase m pral tounen ansanm avèl konsa nèg lan tou sal li santi fò bon nèg konsa m ta mete l sou vant mwen ah kote dat sa fò m met telefòn mwen la. Nèg la tou santi fò. Nèg la banm kè plen, imedyatman ke l vin la l banm kè plen. Kote m panse ke m pral ka rete ansanm avè l? M pap ka janm fè bagay ansanm avè l. E m ap tèlman kaka l on bagay grav. Bloke m, bloke m. Kote m vin la? M pa chita la, chita la la. Mwen pa. Voilà. Oh. Envite nan maryaj wi men. Hein? Kiyès sa? Ah wi cheri. Se pa sèl mwen ki gen dwa frape la konsa? Wi baby. Ah. Amour. Mouah. Ti dòmi ta pral pranm la wi. Oh, ti bouch la gou bebe. Byen menm, kòman w ye la? M la wi cheri. Kot vye Jòkma? M ta swete misye pa vin deranje m la wi mwen menm. Li p ap vini, m pa kwè. Hein? M ta swete ba. Sa l ap vin fè? Ay, mwen, m kòmanse nève a vye mawozo sa non. Sa rèd non, sa l ap fè la. Sa m panse konsa? Ki bò ou kwè yon blokis menm ki fè m rive nan lè sa? Blokis? M tout nan machin nan m ap panse avè l. M ap kalkile jan m pral sakrifye w la bagay. M pa ta vle ti mawozo a vin deranje m la non. Li p ap vini. M anvi wè w cheri. M toujou anvi wè w. Avanse ah. Mwen te byen lontan anvi wè. Lè w anvi wè mare, pase, moute. Ou wè sa m di w lan? Oh oh. Envite nan maryaj mwen. Marye manman ap marye, papa w ap marye. Non men. Nan sa w la? Marye. A ti fanm mwen ba men, nou pa konnen men. A ti fanm. Talè, talè. Kiyès ki pral marye a? Mwen menm monchè, ou pa konn ti pou ti moun la. Ah, wi, a kiyès? A kiyès? Non, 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 wa, wa, wa. Mèsi. Ah, Stacy, man, Stacy. Hein? Stacy. Ay, baby. Ok. Bliye sou de sa. Nan jou yo menm, a vle di, m avè l depi 3 zan. M poko janm al nan anyen avè l, m poko menm ti piman m poko wè non menm, ti piman ba. Aprè le maryaj. Koka a vle di m al di m aprè plimen, m ap ka bagay. Ni sevenòp tou. Wi men. Wi, sevenòp, kouwòn, tout nèt. M bezwen manje fanm nan men. Non bon, ou gen 3 zan avè l ou poko manje? M poko non men. A vle di, m depase tout sa, kounya la menm. M manke kite l wi baz. M panse lòt gason l genyen menn. M pa ka kite fanm nan, m pa ka kite l non baz. Men sa w panse an, li pa sa. Non, w panse. Ah monchè men. Non, non, non. M panse l te gen lòt nèg, li pa t vle ban m debouche koka menn. Li vyèj wi menn. Li vyèj, m wè l vyèj wi papa, l ap pale avè m. Li pa konn anyen nan bagay yo non menn. E mwen t konn ap montre l de seri de bagay. Ou wè, e pa ti dlo m ap bay la non menn. Ou bay sa mawozo a moun. Wè, e, a yon kondisyon papa. M pa vle mawozo sa konn koulè kilòt ou menm non mwen menm. Kòman l pral fè konnen? Ay, bagay sa twò bon menn, m pa ka pataje l mwen menm. So, kèt. Promès maryaj mawozo ap fè m pitit. An m pran bagay sa m siye figi m tande bebe m aswè. Men cheri ou dous menn, ou gen myèl anndan w? Anndan w fanm mesye. Ok. Mwen menm m damou l menn, m damou l tankou de Talè ou di m li vyèj. Vyèj. Ou t ap jwe kawo. Ah monchè. Ou t ap jwe domino. Baz, m pral rele pou mwen, m pral di pou voye bagay pou m ka marye nan jou. Tande m. Ki pou ka debouche koka. Konbyen se konsa ou p ap marye non. E sa k genyen menm? Si w konn yon bagay, ou di l menn. E zanmi m ou ye wi menn. Depi lontan n zanmi wi menn. Èske w konn ti ka anba a? A chak tan w ka primen ti fanm sa la wi. Talè. Li ka vyèj vre wi. Chak tan menn l ap primen. Sa e ou ki konn vye kat anba, ou ki ka jwe kat avè l, fè l kouche sou kabann nan. Epi l ap jwe. Non, e ou menm, m pa, non menn. Ban m kouri ale menn. M pral gade kay mwen. Kilè li la? Ou ka jwenn yo bro. A solèy cho moun sa yo M ap vini. M ap vini. M p ap di se ou k di m sa non. Non. M ap bat m kenbe w tande baz. M tounen menn. Wi aprè sa ou dwe m yon plimen. Tande? An Sterline. Wa ban m plimen Sterline tou. Chak tan li ap plimen yon ti fanm. Menm si jòf te ka pèdi mwen, m t ap gentan pèdi l. Ya tèlman m pran jòf li. Ey, ou konnen, m p ap ka rete ankò non bèt. M konnen sa e tan pou m ba ou deja, sa vle di fò m al bay patnè m yo ti trip mwen tou, ou konprann? N al mete m nan wout non cheri. Sa k fè sa? Si mawozo an kwaze m avè m nan wout la. Sa w ap pale de mawozo sa? Li ka fè erè, li fè yon erè, li ka pran kèk kalòt nan dyòl li. Non cheri. Ann ale cheri, pa fè m sa o, pa male. Sa k pase? Non, pa fè m sa, pa fè m sa o. Pa fè m sa cheri. Baby. Sa w gen la? Non, ou pa bezwen pran pòz. Sa w gen la? Figi di w. E sa fè m te di m pa pral mennen nan wout men mawozo kounya. Pa te di talè. Ti mawozo la sa? Ou kite manman w anba a ap vann. Ou sot anndan. Ey bebe gade, m bliye retire kapòt la anndan wi. Woy, misye pèdi madanm mwen.